Sa ka fèt, sa ka fèt, se Landy Vibe. Sa ka fèt tout moun. Jodi a, mwen retounen ankò trè vit avèk yon nouvo videyo pou nou, guys. Videyo jodi a, guys, mwen pote 5 bèl ti konsèy pou medam yo. Gen medam ki bezwen sa, guys, ok? Avan menm ou kontinye gade videyo a, m ap mande w, guys, abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne, kote w wè ki an wouj nan ki make abòne an, guys, m ap mande pou nou abòne avè m. Like videyo an, pataje l. Epi lè w gad videyo an, guys, e toujou kite yon kòmantè pou mwen, ok, guys? Toujou kite yon kòmantè pou mwen. Waw, pou nou kapab ankouraje m avèk sa m ap fè a. Mèsi a ou menm ki gentan abòne avè m. Mèsi a ou menm tou ki pral abòne. Mèsi a ou menm ki kontan wè m, ki renmen m. Ok, guys? Mèsi bokou. Ok, guys. Videyo jodi an, mwen pote 5 konsèy pou medam nou yo lè nou gen règ nou, medam. Gen bagay pou n pa fè. Nou konn sa trè byen. E gen moun tou ki gen dwa pa t konnen. Ok, guys. Premye bagay pou n pa fè, guys, evite bwè dlo glase lè nou gen règ nou, guys. Dlo glase an pa bon pou nou. Gen moun ki konn gen gwo vant fè mal. Lè konsa, guys, ou vin soufri plis. Ou menm ki Ayiti, yon chalè nan kò w, m ka konprann, men toujou evite, guys, evite bwè dlo glase an paske li pa bon pou ou nan moman ou gen règ ou an. Dezyèm bagay, evite lave cheve w lè w gen règ ou. Ou konn poukisa? Paske lè w gen règ ou, guys, po tèt ou, po yo, yo ouvri. Lè konsa, li vin ba w yon tèt fè mal. Li kite w a yon tèt fè mal ki pa janm pase. Nou ka wè gen moun ki toujou ap plenyen avèk gwo tèt fè mal, dèfwa se tansyon, dèfwa se yon pwoblèm, dèfwa yo strese. Men, sa kapab ladan l tou. Paske se ou menm ki pa t konnen, ou te gen dwa gen règ ou, lave cheve w, ou konprann? Sa kapab pèmèt ou rete a yon gwo gwo tèt fè mal, guys. Silvouplè, pa kouri sou videyo an pou n avanse l, tande sa m ap di nou, paske l ap bon pou nou. Twazyèm bagay, guys, evite frape kò nou lè nou gen règ nou. Sitou pou vant nou. Paske lè w frape kò w pandan w gen règ ou, l ap reponn ou nan matris ou, sa ka rive ou vin blese. Matris ou vin blese, sa p ap bon pou ou, l ap ba ou, waw, sa p ap fè w byen menm. Paske si w gen règ ou, guys, ou vin ap frape kò w, ou frape vant ou. Sitou gen mesye, sitou lè y ap nan yon kont a yon fi, yo toujou ap bat fi a nan vant, li pa bon pou li. Li pa bon pou li, guys, li pa bon pou li. Sa ap rete, l ap bay fi an yon doulè vant fè mal tanzantan. Ok? Katriyèm bagay lan, guys, pa manje konkonb. Konkonb. Gen moun ki renmen konkonb, men pa evite manje l pandan w gen règ ou. M pa di li pa bon pou ou non, okontrè li bon pou kò w. Men evite manje l pandan w gen règ ou, paske konkonb nan gon bagay ladan l ki rele sèv, ki kapab rete san an, paske lè sa li pral nan pwa matris ou, li kapab koz pi devan ou pa ka fè timoun lè w manje konkonb pandan w gen règ ou, guys, ok? Li kapab rete san an. Lè konsa li nan matris ou li pral reponn ou, li gen dwa, lè san sa yo fin gonfle nan matris ou, guys, li p ap fè w byen. Gen moun ki ta renmen gen yon timoun, ki pa konn sa k fè sa, gen moun ki panse se bagay dyab rasyal, gen moun ki panse se lwa k mare yo, non! Dèfwa se nou menm ki fè enpridans avèk kò nou, nou konprann? Senkyèm bagay lan, guys, senkyèm bagay, pa manje glas. M konnen gen anpil, bon m gen fanmi m, zanmi m ki renmen manje glas. Pa manje glas lè nou gen règ nou, silvouplè, evite manje glas. Lè nou manje glas lan, guys, li kanpe san an. Lè san an kanpe kounya, li nan matris ou li rete, guys. Sa vin ba w yon maladi ki rele kansè matris. Nou konnen depi moun nan gen kansè, kansè pa nan rans. Ou pral lopital, w ap depanse nan medikaman. Yo konn mande pou fè operasyon. Li pa bon pou ou, guys. Ok? Tout sa yo, se bagay pou nou evite. Paske yon fi konn gen règ li pandan 3, gen moun ki gen règ li ki fè 3 jou sou li, gen ki fè 4 jou, gen ki fè 5 jou sou li. Nou kapab reziste pou nou pa manje sa yo, epitou pou nou evite fè de prekosyon sa yo, pou pi devan pou nou pa peye sa. Ok? Gen anpil moun ki di ki tèlman tèti, yo di, ah, yon sèl fwa, sa p ap tiye m, sa p ap sesi, sa p ap sela, yon sèl fwa. E vre? Tout sa w pa pran pou anyen, li plen yon panyen. Nou konn sa trè byen. Tout sa w pran pou yon ti kras bagay, li vin yon gwo gwo bagay. Ok? Se sa k fè m mande nou pou n fè pridans, guys. Ok? E se konsèy sa m te pote pou nou. M espere ke nou tande l, nou konprann li, nou mete l an aplikasyon. Ok, guys? Nou p ap peye pou sa. Si nou tande konsèy lan, nou fè sa. Ok? Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv mwen, ki t ap gade m e ki like videyo sa, guys. Toujou, toujou ban m pous yo, guys. Toujou ban m pous yo, guys. Ban m like lan, ankouraje m avèk sa m ap fè an, guys. Paske m pa fè move bagay sou chanèl mwen an, ok? Mèsi anpil. Mèsi. Au revoir.